Hello everyone. Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè nou ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl Lizna Cooking nan. Nou wè la, m pral fè pikliz. So, m ap mete gan mwen avan pou m kapab kòmanse rache bagay yo. La, nou genyen chou, kawòt, ke m deja lave, tout bagay sa yo deja lave. M gen zonyon, nou gen dwa gen zonyon mov, nou gen dwa gen zonyon blan, m gen sitwon, m genyen piman dous, m gen piman pike. Ok, nou kapab mete ti zoranj si tou, si nou vle. E isit la la, m genyen sèl, m genyen vinèg, and oil, olive oil, ok? Now we gonna, kounya la nou pral kòmanse koupe bagay yo. Ok? Nou pral kòmanse koupe yo. So, we're gonna cut everything. Let me see. I have a little thing I wanna use today. Like, you can use that knife. I mean, not that knife. A knife, any knife, or you can use the peeler, you know, something like that. It's whatever it's easier for you. Ok? But sa fè l pi fasil pou fè pikliz la. It's easier to peel it with that. So we're gonna start with our cabbage. We're gonna start with our cabbage. I have half of a cabbage and I'm gonna start doing it over this bowl. Because if I was cutting it with a knife, I will use the board. Si m t ap koupe l avèk yon kouto, m t ap itilize bwa, board la. Men piske m p ap koupe l a kouto, se a sa m ap fè l, you know, m ap fè l avèk sa. Wè ki jan m koupe cabbage mwen an? Ke a, this part, you don't need this part. Pati sa, nou pa bezwen l nan chou a. Nou pa rache l. N ap kòmanse rache l bò isi a la. Wè, pito m te mete l nan bagay plat, nou t ap ka wè pi byen. Apre sa, m a mete l nan bagay wo, bagay sa. Paske sa twò wo, li fè, m pral leve men m twò wo, nou p ap kapab wè byen. Ok. Let me make sure sa m ap fè a nou wè l. Ok, right here. Ok, n ap itilize sa konsa. M deja lave cabbage mwen an. Really, I don't like this one because I think it make it too, twò fen. M pa fin renmen pikliz mwen twò fen. M vrèman pa fin renmen pikliz mwen twò fen. Kite m eseye l nan sa a pou m wè. M renmen lè n ap manje l. Si nou renmen pikliz nou fen, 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 nou kapab fè l avèk bagay sa. Men mwen menm, genlè m p ap renmen l. Paske, bon m koupe chou a pou m ka bagay li pi byen. Ok, guys. Sa depan de sa nou renmen. Ok. Mwen m pral koupe l konsa. Byen fen konsa. Sa, this is the old fashion. Ok. Nou prale konsa. N ap kontinye koupe l. Wè, m moutre nou plizyè fason. Nou ka fè l avèk ti bagay sa. Men diferans lan, nou wè? Men ni. Sa pi fen. Si nou renmen l fen, ok, nou fè l konsa. Men si nou pa renmen l twò fen, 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 kou wè m, nou fè l konsa. Ok? Alright. So, se konsa m pral kontinye fè pa m nan. Byen fen. Ok? Epi m ap kontinye fè l konsa. Wè guys. Se konsa, m fin koupe l pati sa. This part, I'm gonna throw it away. M ap jete sa, ok? Nou pa bezwen nan chou a. Ok. So, kounya la, m pral koupe ti piman dous la. Piman dous la, nou pa bezwen mete anpil. Se jis mete l pou lafòm, pou bèl koulè. Ou konprann? Men ni, nou wè jan m ap koupe l menm jan. M fè l tou piti. Mete yon ti piman dous wouj, yon ti piman dous vè. L ap ba l ti gou a tou, men si nou vle, nou gen dwa pa mete l. Lontan yo pa t konn mete l nan pikliz la, non. Yo pa t konn mete l nan pikliz la, so. Men, m renmen l nan pikliz la, l ba l yon lòt gou. Nou ka toujou eseye yon nouvo bagay. Si nou pa goute, nou pa eseye, nou p ap konnen ki bagay ki bon. Menm si nou wè bagay la kòmsi li gen dwa parèt bèl, li gen dwa parèt lèd, men eseye l. Li toujou bon pou eseye. Ou pa janm konnen. Ok, kounya la n ap fè menm bagay la ak piman vè nou an tou. Epi konsa, nou pral fè menm bagay sa. Nou pral fè menm jan ak zonyon an. Menm jan nou fè ak piman vè la. Nou wè kijan m ap koupe zonyon an tou piti. Ok. Ok, after that we're gonna open them. N ap retire, n ap dekole yo. Dekole yo konsa, nou pral dekole tout konsa. Wè. Mele yo ansanm konsa epi n ap dekole yo byen vit. Avan nou mete yo nan pikliz nou an. See guys. Pou kawòt nou an. M pral kontinye fè sa wi, m pa bezwen moutre nou l, men m ap fini avè l. I mean, pou piman nou an, n ap koupe l an wondèl. Konsa. M p ap met anpil piman, paske piman sa pike anpil. Pike, pike, pike. Pito met mwens, tan pou mete plis. Paske, I mean, sa depan de jan w manje piman. Depend how you eat piman. Hot pepper. Spicy. How you like spicy. 'Cause this gonna be spicy. Very spicy. And I don't want it to be very too spicy. Ok? M pral met piman m nan konsa la. Epi m pral kontinye koupe sa yo tou. Kounya la, pou kawòt la, m ap montre nou kòman m ap koupe kawòt la. M pral koupe tèt sa la konsa, m retire l, like that. Asyèt mwen an pwòp, se chou a m te kòmanse bay ladan l. So men ni. Pou kawòt la, se konsa nou pral fè l. Chache yon ti graj, yon bagay konsa, nou wè, e pa ti tou piti a non, nan gwo tou sa a pou nou fè l. Ok? N ap annik pase l konsa. N ap kontinye pase l konsa. M te ka koupe l ak kouto tou wi, men li t ap twò long. So, se yon bagay fasil m bezwen fè. Lè w prese, ou pa nan bwòdè bagay sa yo, se konsa m fè pikliz la. Men veye men nou avèk bagay sa. Veye men nou avè l, paske l danjere. Veye. Pa ale vit avè l, ok? Se konsa nou pral kontinye fin fè l. Epi tou, n ap mete l nan pikliz nou an. Alright. Okay guys, now I'm done cutting everything. Okay, so what we're gonna do now, a little bit of salt, sprinkle some salt over it, depend how much salt you eat. I'm gonna put a little bit complete seasoning. Yo mete yon ti sèl, yon ti complete seasoning. Li gen pwav ladan, li gen ti pèsi, bagay sa yo. Epi kounya la, m ap vide vinèg mwen an, put some vinegar after my salt and complete seasoning. Vinegar. You know, you need good amount of vinegar for that. Depend how much you're making, you know. Alright? Because you want it to soak on it. Even you're not gonna drink the juice. I don't drink the juice. I don't know for other people. Here we have some chicken bouillon, Maggi. Some people, you know, warm it up in the oven and thing like that, but I don't do that. Because when you put warm thing in that pikliz, it cook it. Me, I like it crunchy. Gen moun ki chofe, kounya la se sitwon m ap mete, lime juice. Gen moun ki chofe piman a Maggi a. Gen moun ki chofe l nan microwave, epi mete l nan sa, men m pa renmen sa paske m pa vle pou li kuit bagay yo, m renmen yo pou yo crunchy. Y ap fè krip krip nan dan m. Si m met bagay cho ladan l ka kuit li. For that I put two lime, 2 sitwon. Put 2 sitwon. Kounya la, fin mete sa yo, m pral mete olive oil. Some oil over it. You know? Little bit olive oil. Nice. So, kounya la, m pral mete gan mwen nan men m ankò, paske m te retire lòt gan, m t ap koupe ba yo. Kounya la, pou m melanje li, m mete yon gan ki pwòp. Nou pa ka melanje bagay sa a men nou, non. Piman. Swa nou itilize yon kiyè oubyen yon gan ki pwòp. Mwen, mwen itilize yon gan paske l pi fasil pou mwen, pou m fè l antre ladan l. You know, tout bagay mele. Pou m fè yo tout mele. Nou wè, m te chèche yon pi gwo veso, paske lòt veso a te plen. Yes. Men pikliz la. Se konsa l soti, mezanmi. Make sure nou fè l, nou vire l, tounen l pou tout bagay yo mele, pou pa gen pati ki gen plis ke lòt. Plis chou, yon pati gen plis chou, yon pati gen plis kawòt. Bagay sa yo, jan m te di nou sa, nou kapab mete plis piman dous ladan. Ok? Plis piman dous. Men ni, guys. N ap goute li. N ap goute l pou nou wè èske Si nou vle mete plis vinèg, nou kapab met plis vinèg. Men mwen menm, m pa kwè m vle plis vinèg. M met ti kras ankò. Men nou menm nou kapab met plis. Goute l selon gou nou, jan nou renmen l, epi konsa. E se konsa nou te fè pikliz nou an. Alright, nou wè sa. Se konsa nou fè pikliz la. Byen nice.